Amèn. Men, konbyen moun ki vle rele Mèt la avèk mwen a midi sa a? Konbyen moun ki deja pran pozisyon pou rele Mèt la avèk mwen a midi sa a? Konbyen moun ki deja pran yon pozisyon pou rele Mèt la a midi sa a? Pran yon pozisyon non. Pran yon pozisyon a midi sa a. Pran yon pozisyon, pran yon pozisyon, pran yon pozisyon. Pran yon pozisyon avèk dlo nan zye w la. Pran yon pozisyon, chache yon ti kwen a midi sa a, paske nou pral rele Mèt la ansanm. Mèt mwen, pa gen pèsonn ki pou lage m pandan dlo ap bouyi. M pa gen pèsonn ki pou seche dlo k nan zye m nan. M pa gen pèsonn ki pou lage bann ki nan vant mwen an. M pa gen pèsonn non. M pa gen pèsòn non mèt. Mwen ta renmen geri vre wi mèt. Mwen ta renmen geri vre mèt men m pa gen pèsòn. A midi sa konbyen moun ki pa gen pèsòn? A midi sa konbyen moun ki gon pwoblèm k ap ravaje? Konbyen moun ki nan yon difikilte? Konbyen moun ki pa gen pèsòn a midi sa? Ebyen pran pozisyon pou nou ka rele mèt la ansanm. Imedyatman nonm sa di Jezi, M pa gen pèsòn non. Ebyen Bondye antre nan konsyans li. Se sa fè maten an, midi sa ou menm k ap tande m, konpasyon Bondye pa janm fini. Mizèrikòd li p ap fini, li renouvle chak maten. Chak segond, mizèrikòd Bondye renouvle. Ebyen, mizèrikòd Bondye pral renouvle pou nonm 38 an sa ki te atè bò pisin nan, ki pa t gen pèsonn nan. Konpasyon Bondye pral renouvle pou nonm 38 an sa ki pa t gen pèsonn nan. Konpasyon Bondye pral renouvle pou ou tou a midi sa. Ou menm ki gen posiblite pou tande mwen, konpasyon Bondye pral renouvle pou ou. Ou menm ki pa gen pèsonn a midi sa, konpasyon Bondye pral renouvle pou ou. Sa ki te fè m plezi nan deklarasyon ke Jezi Kris te di nonm nan. Jezi Kris di nonm nan, leve non. Amèn. Leve, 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 leve. Leve a midi sa. Leve, kanpe sou de pye w, kanpe sou de pye w a midi sa. Fè yon ti leve, fè yon ti souke men w. Leve, leve, leve. Ou kouche twòp anba pwoblèm nan. Ou kouche twòp anba mizè sa. Ou kouche twòp anba dlo nan zye sa. A chak fwa ou kite dlo sa pote w ale, Satan panse li pran w, Satan panse li gen viktwa sou ou. Leve maten an, leve a midi sa, leve, leve, leve. Ou menm k ap tande m, leve a midi sa, leve, leve, leve. Ranmase nat lan, nat sa atè a twòp, ranmase nat maladi an. Ranmase nat pwoblèm nan, ranmase nat dlo nan zye a, ranmase nat difikilte an. Ranmase nat vwazinay k ap ba w pwoblèm nan. Ranmase nat la, leve, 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 leve a midi sa, leve, kanpe sou de pye w. Kanpe sou de pye w. Kanpe sou de pye w a midi sa. Kanpe sou de pye w. Ou pa nan pozisyon tann dlo a bouyi ankò. Ou pa nan pozisyon pou w ap veye lè dlo a bouyi ankò, men ou nan pozisyon pou pran nat ou a midi sa. Pran nat ou. Leve w mache a midi sa. Leve w mache. Leve w mache, ou menm ki t ap anfante yon pwoblèm, ou menm ki t ap andire yon pwoblèm, yon difikilte, leve w mache, leve w mache. Pran nat lan, pran nat lan, pran nat lan. Leve w mache, pran nat lan. Èske w deja ranmase nat lan? Èske nat lan deja leve atè an? Ebyen menm lè a nonm lan geri, li ranmase nat li. Konbyen moun ki deja ranmase nat yo a midi sa? Li ranmase nat li! Nonm nan gen yon lajwa k antre anndan kè l, li gen yon kè kontan, li gen yon gete. Nonm nan ranmase nat li wi. Nonm nan pa atè ankò non. A midi sa kite m di w gen anpil de fwa gen de sikonstans ke w ap travèse nan lavi w gen de moman nwa. Se yon lekòl ke l ye tande. Se yon lekòl ou ye, se lekòl lavi an ki ofri w sa. Se lekòl lavi an ki pèmèt bagay yo konsa. Se lekòl lavi an k ap maltrete w konsa. Rete nan klas lan tande. Rete nan klas lan. Rete nan lekòl lan. Pa chanje klas, pa chanje klas. Anpil fwa bagay yo konn nwa, anpil fwa dlo yo konn pa vle seche, men se yon tès evalyasyon ke Dye ap fè avèk ou. Se yon egzamen ke Dye ap pase w. Mande Bondye fòs ak kouraj pou sibi egzamen sa. Ou menm k ap tande m a midi sa, mande Bondye fòs kouraj pou sibi egzamen sa. Anpil fwa egzamen yo konn di, anpil fwa fèy la konn devan. Ou pa wè kisa w pral mete sou fèy lan. Ou konn fin li egzamen an, se vre, men ou pa wè kòman w pral konpoze. Men a midi sa a.